Bonjou, bonswa. Sa depan de lè ou gade videyo a. So m salye nou tout an jeneral. Di nou yon big up pou chak grenn fanatik ki toujou kòmante, ki toujou like, ki toujou ba abòne. On so, m di nou mèsi anpil. Wè jounen jodi a, m vin montre nou kijan pou nou pase yon fi yon tès. Kijan pou nou pase fi tès. So lè yon fi renmen nou, li pa renmen nou, kijan pou nou pase l yon tès pou nou wè si fi a atire de nou menm. Li pap twò long. Mesye, m toujou di nou sa mesye, nenpòt sa nou gen, lage l nan men m. Ou wè si nou vle, nou ka ekri m sou Instagram. Ekri m DM mwen sou Instagram, Papouch Official. Ekri m sou Instagram. Enjoy intro channel la, m ap tounen pou plis detay. Men kijan pou pase fi yon tès pou si l renmen w, pa egzanp, ou te konn ekri avèk li bèl ti mesaj, bèl ti jeu de mots, bèl ti tèks, ou konn ap ekri l chak jou. So rete yon jou konsa, pa ekri l bèl mesaj ankò. Wè n? Wè ki kou m ap jwe avè nou la? Pa ekri l bèl mesaj ankò. Sèlman, jis poze w. Pa egzanp, si w leve maten an, ou pa ekri l. E li menm, li ekri w mesaj, li di w, Bonjou bbe, kòman w te fè nwit la? Sa w ap fè pou jounen an? Kijan w leve maten an la? Si w reponn li a yon mesaj konsa, M byen. Epi tou that's it, ou pa ni reponn, ou pa ni di anyen ankò. Ou di, M byen. Tèks li konsa, pa di l anyen ankò. Ou wè ou menm? Ou ap gade èske l ap chache mo nan bouch ou, èske l ap bat pou l stop konvèsasyon an, èske l ap bat pou l kenbe konvèsasyon an an vi pou kèlke minit. Mesye, ban m di nou sa, e pa sèl nou menm ki toujou ap bat pou nou kenbe yon konvèsasyon a fanm. E pa sèl nou menm ki pou fè sa, mesye. Konprann? Fò fi yo menm fè l tou, bat pou yo kenbe konvèsasyon nou di. Men sa, se nou pou kreye l. Paske fi yo menm, yo kreye sa lakay yo pou nou kenbe konvèsasyon an. Lè sa ou menm, lè l ekri konsa, lè l ekri konsa ou menm, so ou reponn li konsa, li menm tou l ap di w, stop, waw, sa ka di misye ekri m, sa ka di misye ekri m, mwen pa t konn abitye konn konsa non. Sa k pase? Si l enterese de ou, ou l ap ekri yon lòt mesaj, sa ap di bebe, di m sa w fè pou jounen an. So mwen m pral lekòl, so m pral lekòl oubyen m pral travay. E ou menm sa w fè pou jounen an bebe? Si w reponn li konsa, Anyen serye. Konsa pou di l, konsa pou reponn li, Anyen serye. Waw. Ou wè la, fanm nan ap toumante, l ap di kyèt, li pa wè sa pou di ankò, l ap toumante. Konprann? Li pa wè li pa wè ki kesyon li pral poze w ankò. Lè sa ou menm la vle di la, ou pase l tès la. Si l renmen w tout bon, l ap toujou bat pou l chèche mo nan bouch ou, pou l chèche jeu de mots nan bouch ou, pou l chèche kèlke mo ki vrèman bon nan bouch ou, pou l jwenn pou fè kè l kontan. Konprann? Mesye m di w sa, pa panse fi di ke wi fi ou ka fè fi dous. Yo, fi a dous a pwòp li menm ankò. Konprann? Fi a dous a pwòp li menm. Se pa bèl mo w ap di, se pa bèl pawòl yo ke w pral ekri la oswa w pral di l ou ka fè fi a dous. Fi a dous a menm li menm ankò. Menm li menm a menm tèt li. Paske, wè, fi se yon bagay ki vrèman rasis, ki pa renmen pataje. Fanm se yon bagay ki pa renmen pataje. Li renmen a pwòp tèt pa l, li dous. Ou menm, piko w panse se bèl mesaj ou voye, ou wè kè w kontan, pou pase kè l kontan tou. Non. Se met fi a, ba l opòtinite, pou li menm pou l chèche w tou, pou l rejwenn ou. Apre sa, èske li ka poze w kesyon konsa? Li ka poze w, wi, yon kesyon konsa. Bebe, so m pa t tande w, so m te mal alèz, so m pa t gentan tande w maten an, so m te mal alèz, wi, e, di mwen, e kòman, e kijan n ap wè, e kijan n ap wè, e kibò n ap wè, a kilè bebe, so m anvi wè w, cheri. Si w reponn yon mesaj konsa, A m pa gen tan, a m pa gen tan pou jodi a, a m pa gen tan kounya la, so mwen okipe. Konsa. Waw. Yo mesye, sa se pa yon jèn jan m ap di non mesye. Piga nou di sa m ka di nou ka fè nou pèdi fanm nan. Ou te mèt te pèdi tou zafè l. Fanm nan pe, wè sa sèlman fè w pèdi fanm nan zafè l paske l pa t renmen w. Ay tan w t ap gaspiye nan li. Ou wè depi fi a renmen w, l ap toujou bat pou l rejwenn w. L ap di w sa k pase cheri bagay sa yo, l ap di w l ap fè w byen konprann. Kisa k pase bby so m pa tande w bagay sa yo. Toujou bat pou wè Si fi a ap kenbe so konvèsasyon an stab avèk ou. Depi fi a kenbe konvèsasyon avèk ou, so ou pase tès la. Frè ou, tès la, fi a pase l, li bon. Kel renmen w. Men ni. Ou menm, toujou vin ak kontni konsa. Toujou mande l. E toujou mande l de bagay ou te fè avè l ki pase, de pawòl ou te di l ki avè l ki pase, pou wè èske l ap toujou sonje yo. Depi w wè l sonje yo, pase fi ki enterese avèk ou a, tout sa w konn di l, li mèt ansyen dè tan, dè zane pase, l ap toujou sonje yo. Depi se bagay ki gen rapò avèk ou, l ap toujou sonje yo. Paske ou enpòtan pou li. Men depi w wè l pa sonje youn sou nan sa w te di l ki sa ki pase yo, so, bro, m sorry pou ou. Fi a pa mete w an valè. Gen bagay, li pa ba w valè. Sa w konn di l yo pa enpòtan pou li. Ou wè la, pa gen de chwa non frè. Lage pye w wi. Ou va di m sa w ap fè. Sa w t ap fè toujou. Kisa w ap tann? Dayè fi pa janm gen padonab fasil. E gason tou gen padonab. Depi w wè fi a pa jwenn bagay sa yo, depi w pa jwenn bagay sa nan men fi a baz, li make. Ou menm si se ou menm sèlman ki toujou la teng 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 nan kòl teng teng ap chache mo nan bouch li genlè fi a ap meprize w men nou son nan mesaj nou son pa wè sa mesye. Mesye m toujou di nou sa. Ou wè depi w nan swiv papoucho, afè bagay nou pral nou pral bay fanm imilye nou an pa gen sa. So m t espere ke nou t enjoy videyo a, bye tout moun a la pwochèn pou nouvèl videyo. Baww! Papoucho! Poète.